Bonswa tout moun ki pral swiv nou sou la vie dans les sections communales. Ebyen jodi a se yon plezi pou nou la e nou jodi an nan kay IJK ki se yon gwoup teyatral ki la depi lontan men m panse nou pral gen de moun ki ansanm avè nou. Bonswa Claudy. Bonswa Lucas e bonswa tout moun ki pral gen posiblite gade ti videyo sa. Alò jan Lucas sot di l la nou pral fè ti pale avèk youn nan manm anndan IJK kote nou ye la pou l ban nou enpresyon li de kilè fèt la te fèt. E konbyen ane l genyen, kisa k kenbe jiska prezan ap fonksyone nan kominote a, e kisa yo wè e ofi e amezi ki antre de nouvo anndan IJK. Nou pral pale avèk Sorel pou n ka konnen. Sorel, se yon plezi. Kisa k gen ladan l. Ok, ok, ok. E bonswa Sorel, bonswa. E se yon plezi pou nou avè w jodi a. Ok, bonswa Lucas, bonswa Claudy. Donk mwen vrèman kontan, si n ap remake mwen gen yon souri sou lèv mwen. Donk mwen te vrèman, vrèman anvi sa paske. E m ap sonje nan tan pase a, kisa IJK te reprezante pou nou e jiska dat kisa li reprezante pou nou. Donk, sa anfèt yon plezi pou mwen, pou mwen eksplike nou an kèlke pa e kisa IJK ye. Egzat. Men non sa a, ki kote l soti egzakteman, IJK? Donk, e pa bliye nou se Kolinèt. Nou soti Kolinèt, ok. Sa vle di nou tire non an pa rapò avèk yon staff jèn. E nou te mete tèt nou ansanm epi nou te kolekte ide yo epi pou nou te wè, nou te jije l enpòtan pou nou te genyen gwoup teyatral la yon fason lè fèt fen dane yo e pou nou pa t kite zòn nan frèt frèt. Donk UJK, U a se Inyon, J a se Jèn, K a se Kolinèt. Sa vle di Union des Jeunes de Colinette. Donk non sa a li vo pou nou. Li vo anpil pou nou nan seksyon an. Ok? Li vo pou nou anpil. Konbyen ane egzakteman nou genyen depi n ap fè teyat, n ap mete anbyans chak 3 janvye nan zòn sa a? Bon, nou gen prè de 15 an paske sa fè lontan depi n ap fonksyone nan seksyon an. Ok, depi 15 an depi n ap fonksyone. Men kòman w santi jèn yo? Èske w santi se yon bagay jèn yo bay valè? Paske nou toujou wè chak ane toujou gen anpil moun ki reyini ansanm. Toujou gen anpil moun k ap gade la, gen anpil jiska prezan men lè l fèt gen moun la. Kòman w santi jèn nan konprann egzakteman sa k ap fèt la? Donk, se toujou yon anplè pou nou, kòmsi se yon dat nou toujou ap tann. Se yon dat nou toujou ap tann paske e preyalableman li te konn fèt le mwa septanm. Men nou te vin jije li enpòtan kòmsi pou n vin fè l fen dane. Donk, se yon dat tout moun ap tann nan zòn nan, se inik dat pou nou, kòmsi ki make seksyon an, ki, kòmsi pou nou, m pa di seksyon non, ki make katye pa nou an, e espesyalman Kolinèt. Ok, egzak. Men, m panse gen anpil moun ki te la avan, jodi an, ki pa la ankò. Men, kisa ki kenbe nou nòmalman? Paske moun sa yo ki te la avan yo, yo pa la, e nou toujou kenbe la malgre tou. Donk, m ap, bon, an pasan, m ap voye senpati m avèk fanmi Nicole Lima. Se, bon, pou m di se te youn nan manm e fondatris e IJK. Sa vle di, li te pran premye plas nan gwoup lan. Donk, li desede. Donk, li manke nou. Li manke nou. Chak dat sa yo, nou toujou sonje l. Anplis, gen anpil moun ankò, bon, daprè, ki te mouri tou. Bon, nou p ap fè etalaj de sa. Bon, e dat sa a li toujou manke nou, li toujou manke nou. So, m ta swete nou toujou kenbe dat lan paske se toujou yon plezi pou nou, pou nou tann dat sa a rive epi pou nou ka fete fèt la. Ok, UJK se Union des Jeunes. Alò, kisa, nan kisa ankò nou ini nou pou nou fè yon aktivite nan kominote a? Èske se sèlman chak ane nou fè teyat, fè moun vin amize yo? Kisa nou fè ankò? Kisa nou ini nou ankò pou nou fè nan kominote a? Donk, pa rapò avèk ti enkonvenyan ki toujou genyen, ou konnen jèn yo, dèfwa yo chache lavi e patou e ayè, sa vle di, yo pa stab nan zòn nan, men nou toujou rasanble, sitou lè fen dane. Ok? Sitou lè fen dane, sa vle di nou fè plis aktivite kiltirèl ke sosyal. Ok, ok. Se byen, alò, Claudy, se le tan pou nou ta pran yon lòt moun. Wi, nou pral pran yon lòt moun. Alò, zanmi m, vini, fòk nou toujou di moun yo, nou nan katye, alò, katye nan Gwayav, se la nou ye la. Nou avèk yon lòt zanmi la, e zanmi ki toujou ap ban nou bakòp sou entènèt la, k ap pataje ti live nou, k ap pataje enfòmasyon nou. Alò, non l gen sou Facebook la, e pa non an k pale. E pa non an k pale. Se Nay Nay m wè sou entènèt la. Ok, se Sibwen Ronald. Trè byen. E vwala. Men mwen konnen ke ou pa viv nan zòn nan. Ok? Men kisa k pouse w vini la ane an? Epi èske w toujou la chak ane? Monchè, jis avan nou kontinye, n ap fè yon ti ajoute sou sa kòlèg lan sot di an. Ane an fè nou egzakteman 18. Antanke jèn nan zòn nan, nou toujou pran sa an men. chak ane pou nou fè fèt lan. Gen de lè timoun yo konn ap di nou, mwen menm espesyalman, yo konn ap di, a, Ronald, nou p ap ka fete paske gon pwoblèm de mwayen bagay. M di non, pa enkyete nou, kèlkeswa jan sa ye, m ap toujou ka ban nou ti sipò m jan l kapab lan, w konprann, pou nou ka rann fèt lan posib chak ane. Men avan, li pa t 3 janvye non, li te 20 septanm. E apre, lè IJK vin fòme, yo vin chanje non l, yo vin etire la brezilyèn nan, yo vin rele l IJK, kounye a yo vin rele l IJK. Li vin fete, li vin fete le 3 janvye. Li vin fete le 3 janvye, eskize. Ok. Ok, ok. Ya pa gen pwoblèm. Alò, jan n ap di moun yo la, nou nan Gwayav, nan Gwayav fete yon fèt chak ane, se IJK. IJK, plizyè zanmi gentan pale de li deja. Se Linyon Jèn Kolinèt. Inyon Jèn Kolinèt. Alò, se la nou ye la egzakteman. Nou avèk Naynay, Naynay ki se Ronald. Bon, ann di l Sibren Ronald paske Sibren Ronald, se pito se Lucas ki pèmèt nou avèk ou la. Alò, ou toujou bay patisipasyon ou chak ane, men pa rapò avèk lòt ane ki pase deja yo, kòman ou santi? Èske ou santi chak ane gen yon ti bagay ki parèt nouvo anndan fèt la, ou santi ki kapab pote yon bagay ki amelyore fonksyònman jèn yo? Èske se sèlman vin fete oubyen gen kèk lòt bagay ki fèt nan kominote a pa rapò avèk inyon sa a? Bon, pou mwen menm, chak ane gon bagay ki chanje konplètman diferan antre jèn yo. Paske ane pase nou te fete yon jan, ane a nou vin fete yon lòt jan. Mwen menm, ane an m vrèman felisite jèn yo. Paske nou te, avan IJDK tou, nou te, e apre IJDK, nou te fòme yon lòt gwoup ki gen non ki rele Team the Best. E Team the Best lan se mwen ki te vini avè l. Non, avan tou li pa t Team the Best non, li te Ri the Best. Jan kòlèg la te pale talè a, e bò lakay li, li te gen yon lòt non ki te rele Street of King. Sa vle di an kreyòl yo gen dwa di Ri dè Wa. E nou menm, ti mesye yo vin chanje l, yo di, non, n ap rele l Team the Best. Lè yo vin chwazi, yo vin fè ide a, epi yo vin rele m, yo di, Ronald, men sa n ap fè, men sa n p ap fè, e kòman ou wè ou ka ede nou, bagay sa yo, w ap pote chanpay pou nou, bagay pou nou vin pete, bagay, eksetera. M di, non, pa gen pwoblèm, mesye, e kèlkeswa jan l ye, m ap ede nou, depi se vle n vle avanse, m ansanm avè nou, kèlkeswa jan l ye. Ok. E m ap gade la, lè m gade mwen wè pa rapò a nivo sa te ye avan, m santi gon diminisyon nan efektif. Pa egzanp, paske nou konnen majorite jèn yo, yo rantre Pòtoprens, sa k al nan inivèsite, sa k al degaje yo, epi jan konjonkti peyi a vin prezante tou. Men ki konsèy ou pou jèn yo, kòmsi ki pa vini, jèn ki pral gade videyo sa, ki pral swiv li sou entènèt la, ki pa la jodi a, ki konsèy ou pou yo pou lòt ane? Pou yo ta kapab, èske se toujou rete jan l ye a oubyen èske se pote men fòt avèk nou? Espesyalman, m ap voye yon gwo mesaj avèk dyaspora yo. Pa bliye, La Brezilièn, anplis IJDK, gen anpil dyaspora ki soti ladan l. E yo diferant peyi, gen ki Brezil, ki Chili, ki La Dominik, elatriye. Mwen menm tou, konsa m te gen dwa pa la a. Pa egzanp, m te gen dwa kenenpòt peyi, m te gen dwa voye patisipasyon m lan. M ap mande chak grenn jèn IJK k ap gade live sa a, pran sa an konsiderasyon. Chak ane, siteplè, nou konnen dat fèt la. Se 3 janvye l toujou fete. N ap mande nou, kèlkeswa jan n kapab, voye patisipasyon nou. Li te mèt 1 dola, 2 dola, kèlkeswa sa n bay, l ap toujou itil. Paske, lè fèt la ap fete, nou bezwen premyeman, nou bezwen prela, nou bezwen bwa pou nou lwe, nou bezwen DJ, eksetera. Ou konprann? Nou mande chak grenn jèn IJDK ki pati, ki ale, ki Leyogàn, Pòtoprens, ki Chili, ki Brezil, ki Sentoma, Ladominik, Etazini, eksetera. Alò nan kèlkeswa lòt peyi yo ye. Chak moun, wi. Nou mande chak moun, kèlkeswa jan l ye, piti kou l ye, li te mèt 1 dola, 2 dola, kèlkeswa jan l ye, voye patisipasyon nou, siteplè, l ap itil nou anpil. Enben, mèsi, mèsi Ronald Sibron paske ou te avèk nou, ou te ban nou tout ti mo sa yo. E si w ap fè yon ajou, kisa l ap ye? Pa bliye, jèn k ap pale la a, li se Sibron Ronald, ou konprann? Fanmi m, ou konprann? Kèlkeswa jan l ye, kòlèg nou, Sorel tou. E n ap fè sosyal nan seksyon nou. Pa bliye, Sibren Ronald, Fiti Majistra 2022. Oh, bagay serye, bagay serye, bagay serye, bèl anons. Alò, e jan n ap di moun yo la, nou toujou nan menm zòn nan. Talè m pral fè moun yo wè sa k ap pase a pi devan, kòman bal la pral fèt la. Jan anpil moun te konnen li, gen anpil moun ki pral gen posibilite gade videyo a, ki se moun nan Goyav, men ki malerezman ki pa ka la. Men nou pral fè yon ti videyo pou yo kapab wè sa k ap pase. Alò, tout sa k ap pase la, li rele lavi dans les sections communales. Lavi moun nan seksyon kominal la, nan bon jan kreyòl. Lavi moun nan seksyon kominal yo, ok? Alò, se yon plezi pou nou fè ti pale avèk ou, se yon plezi pou nou fè w viv tout sa k ap pase nan kominote a. Sa nou bezwen nan men ou, se like, pataje, Lucas, e nou fè plis moun wè l. Egzakteman, egzakteman. E ta sanble gen yon bagay Sorel te bezwen ajoute, bon, lakay ou pou ou Sorel, e fè sa rapid. E donk, bon, se anfèt yon plezi pou nou, e nou finalman remèsye e zanmi nou Claudy epi Lucas frè m, zanmi m, donk, e yon zanmi de longue date, e ki reprezante anpil nan vi nou. Donk, se yon plezi pou mwen e m vrèman, vrèman kontan du fait ke nou ban m opòtinite kòmsi pou mwen pale de UJK, yon non ki chè pou nou. E byen ke gen ti degradasyon, men kanmenm, n ap kenbe la. Ok, mèsi anpil Lucas, mèsi Claudy. Donk se yon plezi pou m te ansanm avèk nou, ok. Ok, pa gen pwoblèm tout moun, nou pral pèmèt ou kapab toujou viv sa k ap pase la, an atandan ke nou menm nou ale talè, men kanmenm n ap fè w viv. Exactement. Alò pa bliye like, pataje, comment. Mwen renmen nou anpil. Bon bagay. Mesye fè n ban m yon photoshoot mesye, nan gwo kamera nan men nan, yon photoshoot mesye.